Pase prete m non. Madam, kenbe sewòm nan byen wi pou l pa filtre. Sinon w ap responsab li wi. Madam, kote m met sa a? Mete kisa? Sa a. Madam, si w pa ka kenbe sewòm nan, al nan lòt lopital avè l tande. Ban m tèt mwen. Ou genlè pa fè nouvèl. Ou genlè pa tande ki bidjè gen pou sante an Ayiti. Gade. Alo, Mike? Non, non, m poko wè Sandra. Ah, frè m vini vit wi. Ah, tou mache a kòb wi, Mike, paske m pa gon goud sou mwen la. Non, manmi poko wè doktè. Non, e nan sal datant lan m oblije sòti pou m rele w wi. Ah, Mike, anndan foul wi. Antouka, fè vit frè m, fè vit, m ap tann ou. Ok, m wè Sandra ap vini. Enben ok, m ap tann ou cheri. Na, kijan manmi ye? Ah, li poko janm wè doktè. Toujou san konesans. Depi tann dat sa mezanmi? On sèl grenn medsen ki genyen avèk 2 enfimyè. E gen youn la se maledve sèlman madanm nan ap fè. E m tande gon grèv ki fèk kòmanse, e tout bagay fèmen, menm sal ijans lan pral fèmen talè. Woy Jezi, ban m al wè l. Non, p ap kite w antre non cheri. Ah, m prale kanmenm nan. Antouka, m ap rele tati Clémence pandan se tan. Enben ok. Mwen menm kanpe la. Kote w prale? Oh, m pa konprann. Kijan w pale avè m konsa madam? Madam, m di w kanpe la m fini wi. Manman m anndan, madam mwen bezwen al wè l. Madam anndan debòde, tande. Plen malad pa gen ase doktè. Se pa anyen w pral regle anndan. Madam, mwen di w manman m anndan, m bezwen al wè l, ok? Madam, avè w m ap pale wi. Oh oh. Miss Catherine. Wi, doktè Bonhomme. Fatige. M ap pran yon ti brek. Ou mèt ale ede Miss Violta andedan wi. Oh, mwen menm doktè Bonhomme. Mwen menm m p ap antre anndan. Mezanmi. Administrasyon deja fèmen, se mwen k ap fè dosye malad yo depi maten an la, yon bagay ki pa menm nan djòb mwen menm. Kounye a w ap di m al ede Miss Violetta. Ok, comme tu veux, comme tu veux. Men jan bagay yo ye la, nou p ap pran lòt malad ankò non. Pale mwen de sa. Ok. Bonswa doktè. Bonswa matmwazèl. Dòk, m bezwen w wi. M fatige. Al jwenn miss la, m ap pran ti brek la. Dòk, ou poko ka pran brek dòk. Fò w tande m. Silteplè matmwazèl, ban m pase non. Dòk. Wi. M pare wi. Pare pou kisa? Pou tout sa w vle doktè. Oh. Manman m anndan dòk, li poko janm ban pèsòn pou al konsilte l la non. Lè m tounen m ap konsilte li. Dòk pa fè sa, al konsilte l non. Silvouplè wi matmwazèl, tanpri silvouplè. Woy, rete. Silvouplè matmwazèl. M pare pou tout sa w vle a dòk. Silvouplè wi matmwazèl. Tanpri pa vin antrave m non matmwazèl, silvouplè wi. Dòk, bay manman m lavi mwen non tanpri. Manman m mwen di w ki kouche anndan wi dòk, ba l lavi mwen non doktè tanpri. Woy, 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 ok, ok. Sa va, sa va, sa va, sa va, sa va, sa va. Atansyon, al byen vini. M ap vini. Sa m tande la a? Mesye Angel, mesye Angel, pran konprime a ba li non. Madam, madam, kote, madam, kote w antrave mesye a la? Mesye, madam, pa antrave malad ou a la, tande. Madam, tanpri, fè l lanmou pou mwen, fè l lanmou, doktè, silvouplè. Sa malad la genyen? Ah, mesye fè twòp bri nan lopital la. Oh! Mesye pa ka tande bri. Madam. Ou gason pran fanm kò w? Madam, silvouplè. Sa l genyen? Nou te nan yon klèb epi. Ah, nan yon klèb. Wi, li Nou t ap klebe. Wi, madam. Nou te nan yon klèb epi sekirite a bay yon gaz, gen youn ki tonbe nan je l. Enben cheri, sa w vle m fè? Mesye a pran gaz nan pye travay li. Oh, m te voye l nan klèb. Men m ta byen renmen al nan ti klèb, m pa kapab afè m non. Mesye fè twòp bri. Mesye, se nan lopital ou ye. Oh, oh, men sa m pran la a. Madam degaje tande, ale nan lòt lopital avè l, la pa gen doktè. Kòman? Se konsa menm pou w ap pale ak yon moun nan sal dijans? Madam, lopital la an grèv, retounen byento. Tòno, Tòno fò n ale, lavi la Tòno fò n ale, Tòno. Pa posib. Tòno, fò n ale la, vini la Tòno, vini banm di w la. Vini la Tòno, vini devan w la. Ou wè je m pete? Non, Tòno, ou wè je m pete. Li pete, ou pap di m li pete, ou wè l pete? Dadi, ou wè m wè? Èske ou wè m wè, Dadi? Wi, ou wè Tòno, ou wè bebe. Ann ale. Cheri, pa gen pwoblèm, ann al nan lòt lopital. Dadi, m pa kapab ankò, m pap fè w pa ankò, Dadi, m pa kapab. M pa kapab, Dadi. M pa ka respire. M pa ka respire. Di, m pete. Madam, sa w ye pou mesye a? Oh, pòdyab, pòdyab. Men w mèt ale wi, ou pap jwenn swen la vre non. Ou mèt tou ale. Oh, Sandra, sa doktè a di? Ah, li konsilte l wi. M ap tann sa l pral di nou. Ou gen kòb? Paske w pral ba m achte yon pil bagay wi. Oh, ou panse si m te gen kòb e la m t ap mennen manmi? De tout fason, m rele Mike epi m rele tati Clémence y ap vini. Ah, ou rele granmoun sa pou l vin pale fransè mawon l yo la? Oh, e sè l wi k malad, di m pa rele l kiyès m ap rele? Oh, antouka, ban m pase kèk apèl mwen si m ta jwenn yon ti kòb. Ay, m bliye m pa gen kat. Ban m ekri Roberto. Oh, kite kantik ann pran priyè. Sa w di doktè a la, Sandra? Ou fè m wont wi. Oh, m di l sa l t anvi tande a. Li pa al konsilte manman l? Epi a kisa wont ou an sèvi? Pou tann dat ou ye nan lopital la, sa w te regle? Ah, donk se konsa w rezoud pwoblèm yo, hein? Franchman, ou p ap janm chanje. Natacha, m p ap vin pran repwòch la non. Se lavi manman m mwen bezwen sove. Ah, kounye a w bezwen sove lavi manman w, hein? Dat w ap fè l fè kòlè nan kay la, e kounye a w bezwen sove lavi l. Se sa. Oh, men doktè a wi. Doktè, doktè, kòman manman m ye? Sa manman m gen, doktè? Selon mes premiers diagnostics, votre mère souffre d'une encéphalopathie hypertensive. Oh, doktè prefere w pale kreyòl. Ok. Ann di se yon monte de tansyon. Tansyon an tèlman wo ke li atake nè yo. Li aji sou sèvo malad la. E sa grav, dòk? Ou panse l ka mouri? Wi. Si prizanchaj lan pa fèt rapidman, wi l ap mouri. Kounye a la, manman nou nan koma. Donk, nou pral jwenn avèk mis lan ki pral ba nou lis tout sa pou nou achte pou manman nou rapidman. Rapidman wi, m di. Oh, men doktè, pa gen sereng ladan l? Paske li gen dwa e kòlè l te fè, piga w al pike l non doktè pou l pa mouri. Oh, sa w di konsa? Antouka. Men doktè, pa gen anyen nan lopital la ou te ka kòmanse ba l swen? Malerezman non. Oh. Eskize m. Dòk, e pa w ale dòk? Non, m pa ale, m bezwen esoufle un peu, ok? Ret avè nou non dòk, pa fè sa non. Non, m sou lakou a la, fò m pran souf. Woy, pa mentnan madam, woy, pa mentnan. Oh Jezi. Se pa nou ki avèk madanm li paske l mouri an. Wi, wi. Men sa se preskripsyon yo, egzekite rapid. Dakò. Ban m pran pou si m pa bliye yon bagay. N ap bezwen sewòm, koton, gan, idratan, kanil, idralazin, adezif. Rete, koton, adezif. Madam, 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 sa se preskripsyon yo. Egzekite rapid wi, men madam, madam, kenbe pou mwen. Menm koton ak adezif ou mande m, madam. Gan tou madam. Oh, sa pa. Men bagay sa yo sipoze nan kit dijans. Ou ta sipoze gen yo. Ou ta sipoze gen. Sipoze. Mezanmi la kisa. Men ou di se pa gon famasi nan ijans lan la. Cheri, devwa achte wi, famasi an grèv. Oh. Bon nan kisa mwen pran la mezanmi? Tout sa se ou menm wi Sandra. Ou menm. Lè m al nan kou an m kite manman m byen pwòp nan kay la. Sa w fè l Sandra? Natacha se pa le moman, se lajan n bezwen kounye a pou n achte medikaman pou n sove lavi manman n. Wi sove lavi l. Kounye a w bezwen sove lavi l. Chak jou w ap fè l fè kòlè kounye a w bezwen sove lavi l. Antouka kèlkeswa sa k rive manman m w ap peye m sa. W ap peye m. Men Pense toujours chérie, tu m'intéresses. Se sa. Pense toujours. Medam, medam, medam. Sa k pase, sa k pase medam? Kote manmi? Li anndan toujou wi nan sal ijans lan. Kisa, kisa gen, kisa gen, kisa doktè a di? Men, pa di m li poko wè doktè, medam. Li wè doktè cheri, men toutotan n pa egzekite preskripsyon sa anyen p ap ka fèt. Men sa e medikaman tou. Oh, gan! Tout ti detay sa yo? Konn jòj pitit. Pa gen yo nan lopital la? Oh, oh, pa gen anyen. Anyen pa gen lopital. Bon, ok. M pa gen kòb avè m la non medam, se yon ti baskèt m ta pral jwe la, m oblije kouri vin la, m pran telefòn mwen, m bay li nan plan, e pou m ka gen yon ti monnen avè m la. E nou pa gen kòb avè nou medam? Ou mèt tou pran pa m nan tou. Plane l, vann li, fè sa w vle avè l. Tout moun m rele m pa fouti jwenn yon goud. Ayisyen pa prete moun lajan. E ou menm, e ou menm Sandra, ou pa gen kòb? Cheri, m p ap ka ba w pa m nan, m p ap ka ba ou l avè l pou m brase m jwenn lajan. Kite m, kite m brase toujou. Enben byen brase wi sè m, byen brase. Men antretan ban m al dèyè sa yo. Ok. Oh, nou te pale avèk Tati Klè? Wi, l ap vini, l nan wout. L ap vini? Men m pa konn kisa l ap pote, men l ap vini. L ap vini, enben ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, ban m kouri al dèyè sa yo. Ok, cheri. Pa gen pwoblèm non medam, priye wi medam. Epi nou pa bezwen pè, manmi ap sove, ok? Espere sa. Soyez fortes mes amours. Mèsi mari. Rete djanm wi medam. M ap vini kounya. Oh Bondye, bay manman m lavi non papa. Sèl manman m genyen wi. Bon, mesye, fon ti ranje m non. Ou pede bouje, ou anpeche m fè travay mwen. Bon, mesye, souf ou twò fò. Oh. Sa ye la? Sa ye la? Mesye pa antre avèk malad la la. Nou pap resevwa malad ankò. Tande? Kòman nou pa antre avèk li an? Se aksidan mesye a fè wi. Aksidan kisa l fè la? Ben se sèvis nou n ap rann. Se pase n ap pase bò wout la nou wè mesye ap benyen nan san wi oh. Yon chofè moto mesye ye, li fè aksidan. Ki aksidan l fè la? Mesye gade al lopital, al lopital avèk malad nou an la. Men jan m wè tèt mesye ap bay san la, nou pa gen anyen pou n pran swen l la non. Pa gen kit dijans non nan ijans lan. Tande. Men gad tèt mesye a, fò l ta fè yon skanè mezanmi. Mesye gade degaje n ale nan lòt lopital, pa gen anyen pou n pran swen l la. E kote kas li? Yo pa di n pa kondwi san kas? Men mesye a santi kleren papa wouch. Mezanmi mis fè mesye yon doktè yon te chita ap pale anpil la. Kòman pale anpil? Ale m di nou al avè l, nou genlè soud. Nou genlè soud? Men mis, te kwè nou, kote w vle nou pou n al avèk li a? Kote w vle pou n al avèk li? Nan lòt lopital. Se sèvis n ap rann li? Antanke bon sitwayen? Bon sitwayen? Wi, bon sitwayen. Konn sa yo rele fratènite? Oh, fratènite! Al lopital fratènite avè l cheri. Bay moun tèt yo la. Tande. Patnè m, ann met men sa atè tande. Ey, kouman nou mete l atè a la? Ey, kòm mesye ap plis nan lopital deja sal la vin sal li plis. Mesye wetire mesye nou atè a. Bon men menm madanm. Sa k gen? Ou djab gen sou ou pa posib. Bon konn sa m gen sou mwen. Ou genlè sou nou di w al avè malad nou an la nou etale l atè a. Lopital deja sal deja. Ou a vole sou mwen. Mesye pran malad ou a al avè l nan lòt lopital. Si l mouri sou kont mwen, sa m ap fè avè l? E si l mouri, w ap sale l ou manje. Paske jan w chima sanble se grangou grangou. Grangou? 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 Mamis, Mamis, calme-toi, calme-toi. Calme-toi, Mamis. Ce n'est pas une mode de parler à tout patient. Koman madanm sa soti? Sa boto la? Baz, m ale tande, paske ayisyen twò pa respekte moun. T ap manje fi sa la. M p ap rete tou non. Granmèsi chen se kout baton. N ap vin sal lopital la. Fanm nan genlè tonbe sou tèt a machwè kawo la. Dan long. W ap jwenn avè m jodi a tou. Nou konnen m gen lopital. Rete la tou. Nan ki mòd lopital ou mennen sè m nan la hein? Oh bon tati sa w vle m fè? Lè yo rele m nan se kouri m kouri kite lekòl lan epi m jwenn manmi ap rakle ap kimen se la m t oblije vin avè l e li k pi pre. Mezanmi oh kote l ye kote l ye èske m ka al wè l èske m ka al wè l? Yo p ap kite w antre non epi li nan koma. Nan koma? Woy sa l al fè la? Ooh God damn it! Mezanmi! Men èske l wè doktè deja hein? Sa doktè a di? Kisa l di Natou? Di m sa l di non. Li wè yon doktè wi, men doktè a bay yon preskripsyon la, Mike al chache l depi 30 minit li poko janm ka jwenn anyen ladan l. Li poko janm tounen tou. E nou pa gen kòb. Wi. Nou pa gen yon goud la tati. Mezanmi, bon, bon Natou, kiyès nan moman sa la k gen kòb pitit la? Lajan ra pase grenn banbou pitit. Antouka, antouka, e m gon lajan sòl nan men m la. Mèt li ba w vin chache l, n ap sèvi avè l. Wi. Lajan sòl tati. Lajan sòl e lajan akochay li ye wi. W a di m lavi sè m nan avèk lajan sa k pi enpòtan? Ah. Ooh Sandra, apa w pa di anyen pitit mwen? M la tati. Titès an byen? M la tati. Ou byen? M la. Ok. Apa yo kite mesye a atè a? Oh! Bon, sa w wè? Gen youn ki te la k pran gaz nan je. E 30 minit li fè ap rakle atè a wi. E fanmi l ki ramase l wi. Men doktè a. Oh. Kote medikaman yo dat sa? Frè m nan al achte yo wi dòk, men l poko janm tounen non. Eben rele li. Oh men telefòn li al plane pou l ka achte medikaman yo doktè, nou pap ka jwenn li. Ah bon la bagay yo ap vin pi konplike. Plis n ap pran tan se plis ka ap agrave. E li ka atake lòt ògàn tou. Non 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 pa di sa doktè. Bon, m ap bezwen yon scanner pou malad la wi, nou pare pou sa? Oh wi nou pare pou tout bagay doktè. Byen. Pou tout bagay. Miss Catherine. Wi doktè Bonhomme. Fè swivi avèk moun yo pou mwen paske m ap bezwen yon scanner sèvo pou malad la, dakò? Enben ok doktè Bonhomme. Byen. Fè rapid. Wi, dakò dòk. Fon ti kanpe la mwen silvouplè. Madam fon ti bak. Sa madam sa di la? Nou pare pou n al fè scanner a? Wi, wi, nou pare, nou pare, mami. Nou gen asirans? Wi, nou gen asirans. Ki asirans nou genyen? Nan Jezi, mami. Madam, fon ti bese mwen, pa asirans sa nou bezwen. Nou pa gen asirans, mami. Men ou mèt ann ale, n ap fè li. Kote n prale, ki kote cheri? E pa la non n ap fè l. Nan lòt lopital nou oblije fè l, wi. Oh. Pa gen sèvis sa isit la. E w panse manman m ann eta pou l deplase konsa la a? Bon, se yon anbilans pou n ta rele? Enben, ann fè, ann fè 116, ann rele Sant Anbilansye Nasyonal. An grèv, cheri, pa pèdi tan. Ah, la se nan betiz w ap pase nou madanm. Pa ditou, pa ditou. Oh. M gen asirans men se pou se malad. Ou men kèl rapò? M pa wè rapò a tou non. Frekant nan kò Marijàn nan. M pa wè rapò a non. Madam, Non, fi sa sanble w fristre. Gen lè w pa konnen m ka manje w la. Manje m cheri. Ou pa konn sa cheri. M ka manje w la. Bouch ou pa tranble cheri. Gade bay, m la tande. Nou se pa byen touche la deja. Ou ka manje m. Ou bezwen gen lopital? Sa k rive madanm Epi nan, pa byen gade m, gade m byen pou wè si m janm pè je m manje tèt. Gad lè w. Lè m kisa? An an. Gad lè l. Koresponn avè nou la. Sandra, Sandra, kalm, kalm. La vin koresponn. Teze. Vin koresponn. Teze, Sandra, teze. Sa k teze a? Mamis, ban m di w yon ti pawòl. Mwen menm menm, m se granmoun. Pa y twòp gade la sou ti tè glise li. Chouk nan gran chimen, pye nan gran chimen. Pinga tande. Bon, vin fil blan. Vini tati, vini. Kite madanm nan, ou wè son fristre madanm nan ye. Kote yo jwenn a mòd de mis sa yo? Men se jan yo di an, les monstres sont les produits d'autres monstres. Men mezanmi, jan manmi pat renmen lopital sa yo, kòman l fè ateri la? Ebyen pitit, jan koze a di an, e kote fènwa bare w, nan simityè fènwa bare w, se pa ladann ou ta renmen, se pa li menm ou renmen. Ooh. Men Natou gon bagay m pa konprann. Sa Gisèle te genyen? Eh, èske l te nan kont a moun? Kòman l fè rive la mezanmi? Kòman l fè rive la? Mande manzè Sandra. E li toujou ap fè manman m fè kòlè chak jou nan kay la. Natacha, konbyen fwa pou m di w ke m pa t la lè manman m te gen malèz la, hein? M pa t di w m te vire toutswit aprè w? E pa chak jou w ap fè l fè kòlè nan kay la, Sandra. E pa chak jou. Antouka Sandra, humm, se ti bouton ki mennen maleng wi, humm, chak jou manman w ap pote ap pote m plent pou ou. Chak jou wi. Li di m lotrejou la, li di m li depanse anpil lajan pou ou lopital nan yon enfeksyon w te genyen. Hein? Non. Non, non. Chak jou w ap sòti se antre a dizè diswa, je n fouye pitit, je n fouye. Ah non. Epi madanm nan ap peye yon lekòl byen chè pou ou. Pa janm pase lekòl Sandra. Ah non. Ou pa menm bezwen pale Sandra kesyon lekòl la. Pa pale, pa pale l de lekòl. E 4 fwa l ap refè segond lan wi. E doktora wi l ap fè nan klas sa a. Sanmi. Sandra, on peyi, ou fin lekòl, hein, ou fini nan inivèsite, w ap soufri. M pa bezwen di w si w pa menm fini lekòl klasik ou. Epi sa madanm nan ap fè? Hum? Sa l ap fè? Lamizè l ap boukante pou traka. Hum! On ti bak fritay, mezanmi! On ti bak fritay! Pou l okipe 3 timoun san papa. Hum! Ooh Sandra, fò ta pran konsyans wi. Fò ta aji yon lòt jan wi Sandra. M pa di m pa konn fè manmi pale anpil non men mezanmi jodi a m pou ryen wi. M pou ryen wi mezanmi. Sèl Bondye k konnen. J'ai trouvé cela dans la poche de votre mère. M espere nou ka jwenn yon esplikasyon ak sa. Te di manmi pa al nan valiz mwen. Te di l pa al nan valiz mwen. Talè Sandra. Kòmsi w ansent Sandra? Hey! God damn it! Men sa k te rete a. Hey! Toujou di manmi sispann fouye valiz mwen, pa al nan valiz mwen. Oh Sandra, kòmsi w poko menm fin lekòl epi w ansent? Sa k nan tèt ou Sandra? Hein? Toujou di manmi pa al nan valiz mwen, pa ale. Donk chak swa w ap sòti yon nèg diferan Sandra, ou pa menm konnen pou w pwoteje tèt ou? Hein? Men kote l pran karaktè pye lejè sa mezanmi? Kote w m pran l Tati kote w? Ou te pa konnen? Ou panse m pa konn a ki laj ou fè Marilyn? Oh oh. M konn dosye w wi. A se mo jete madanm. Sa k ap pran w la Sandra? Kòman w ap pale a Tati la? Men franchman genlè kochon manje santiman w nan po bannann. Oh. Toujou di manmi pa al nan valiz mwen pa ale. Oh mon Dieu. Wi madam. Ba l konprime a. Mari m li oubyen mari w? Pa anmède m tande. Bon, gad madame Mister Coon. Ah, Mister Coon, approchez donc. Comment allez-vous? Le docteur Bonhomme est là? Ah, bien sûr, il est là. Oh, regardez-moi la petite Léa, mon Dieu, comme elle a grandi, comme elle est jolie. Ne me touchez pas, madame. Oh. Mon sucre d'orge. Mais tu aurais pu dire merci à la dame, hein? Non, elle a une tête de linotte, maman. Une tête de linotte. Ma chérie, ne t'en fais pas. C'est un enfant. C'est un enfant. So, c'est toujours ainsi avec les enfants. Tu comprends? Que puis-je faire pour vous? Ma chère, Léa vient de se coincer les doigts contre la portière de ma voiture. Mon Dieu, c'est grave. Ya, ya, ya. Ça, c'est grave. Et elle saigne beaucoup. Donc, comme j'étais dans la zone, j'ai dû appeler le docteur Bonhomme en toute urgence et il m'a dit qu'il est là et que je peux venir rapidement. Mais bien sûr, on va vite te soigner ça, ma chérie. Fais voir. Oh, oh. Gouli, gouli, gouli! Ah, mommy, où est le docteur? Effectivement, je suis très pressée, je ne peux pas attendre. Miss Catherine. Docteur Bonhomme. Madame Esther cool. Ça va? Docteur Bonhomme, d'après vous. Écoute, Miss Catherine, accompagne Madame Esther à mon bureau. Je la rejoins tout de suite, ok? D'accord. Et j'ai un message à faire passer à ces trois femmes là-bas, d'accord? D'accord. Ne tardez surtout pas. Non, ne t'inquiète. D'accord. Le chemin est par là, madame Esther, c'est par là. En fait. Qu'y a-t-il donc? Doktè, frè m nan rache medikaman yo wi. L ap vini wi, doktè. Doktè, poukisa w fè figi w konsa? Men doktè. Dòk, gen pi grav? Malheureusement, oui. Votre mère est décédée. Oh! Je suis désolé. Sincèrement. Yè swa m reve m rache yon grenn dan. Yè swa m reve m rache yon grenn dan. M reve m rache yon grenn dan. M reve m rache yon grenn dan. Mwen se tout dan nan bouch mwen m pèdi. Yè swa m reve m rache yon grenn dan. Medam, medam, dan kiyès ki rache la? Ey, ey, medam, pa di m nou fè rache rès dan manmi yo non. Poukisa n ap gade m konsa a? Men medikaman yo wi. Natou. Natacha. Men medikaman yo wi Natacha. M achte tout wi Natacha. Natou m achte tout medikaman yo wi. Kiyès pou m ba yo la? Sandra, men medikaman yo, m achte tout medikaman yo wi Sandra. Gade pou wè. Men medikaman yo, kiyès pou m bay medikaman yo? Mike. Pa di mwen, pa di mwen Natacha. Doktè! Doktè! Men medikaman yo wi doktè! Bay manman m lavi pou mwen non souple. Sa vin gen wi. Mis! Mis men medikaman yo wi mis. Mache mache tout medikaman yo mis. Ou gen koton nan sachè a? Tout sa w te mande achte yo la mis. Mesye koton sèlman m bezwen. Koton sèlman? Wi, pou m met nan tonèl nan fon zòtèy li. Tounen? Men tounen kiyès w al met koton an mis? Bon m gripe w pral met koton nan nen l lan. Sa mis la ap vin di m la? Mesye prete m koton. Medikaman yo mis. M sot achte tout medikaman yo ap vin di m pral met koton. Manman m tande mis. Manman m mis. Bon manman w. Vini frè m vini. Manman! Oh Mike! Jan manman m te renmen nou! Jan manman m fè sakrifis pou nou! Avoyè. Avoyè di m mennen l nan lanmè. Li di m mennen l nan lanmè. Li di m mennen l nan lanmè. Wikenn sa m t ap mennen l. Si manman m te jwenn swen atan li pa t ap mouri. Si l te jwenn swen atan li pa t ap mouri mezanmi. Si manman m te jwenn doktè li pa t ap mouri. Maten an manman m leve a 5 è. A 5 è l leve. Epi l chofe rès manje yè a pou mwen. Li di m Natou manje. Sinon. Sinon manmi. Li di m pitit mwen, menm si se de kiyè pran. Pa sòti konsa. Sa m pral fè? Sa m pral fè san manman m mezanmi? Sa m pral fè? Sa m pral fè san manman m? M pral Chili. M pral avè w sè m. M pral Chili. M pral avè w. Chili pran m. Chili pran m tou sè m. Pa pale konsa pitit mwen, pa pale konsa. Letènèl pa pale konsa. Vini, vini, vini chita la. Vini chita. Vini chita. Letènèl, mezanmi, sa gen wi mezanmi, mezanmi, sa pral mezanmi. Oh. Oh mezanmi kòman ayisyen fè mechan konsa eh kòman ayisyen fè mechan oh mamis kòman fè mechan konsa kot sèman ti pòpò tab ou fè a mamis poukisa w te fèl mamis eh Madanm m pat fè. Poukisa n te fè sèman sa. Madanm, madanm, ou konn yon bagay? M pat fè sèman dipopotab. M fè sèman dipokrat. Epi banm di nou yon bagay. Nou genlè panse m gen lopital? Hein? Moun ap banm chay pote. Poko, nou genlè panse se mwen kap vòlè bagay yo met nan klinik mwen oubyen fè sa m konnen avè yo a? Hein? E mwen ki responsab si anndan pa gon kit dijans ladann? Pa vin gade m mal. Lè yon malad la pa a tout sans ou li, se dlo nan rache dlo a pou n lave men nou wi. Mò kite kote mò a ye, mò a vin kriye deyò. E pou kriye trè lèd madanm. Se premye mal ou fè ki pou tounen byen. Manje m. Se premye mal ou fè ki pou tounen byen. Vini tati. Se premye mal ou fè. Vini. Anvan jounen an fini, w ap peye sa, tande madanm. W ap peye sa. Wi, m gen lopital. Wi, m ap peye sa mwen. Wi, pou mwen li ye. Fòt mwen wi, Mike. Di sa, se sa, di sa, sè m. Mike, e fòt mwen wi. Di sa. Manmi dekouvri m ansent, Mike, e poutèt sa l mouri a wi, Mike. Di kòman? Jan manmi pale w, Sandra, jan manmi kouri dèyè w, Sandra. E pa fòt mwen, Mike. Mwen renmen fè bagay. Oh, Sandra. Mwen renmen fè bagay, Mike. Oh, Sandra, pa di sa. Sandra. Pa bouche bouch mwen, Mike. Mwen renmen fè l vre, Mike. Pa pale konsa, sè m. Sa m va fè? Antèman, bagay, tout bagay sa yo, ki lajan? Kisa? Kisa? Mesye gade, ebyen pou mwen di jodi a la, mesye gade kanpe la. Mesye pa antre isi avèk fanm ansent lan, pa gen sèvis pou li. M poko ka fè anyen pou li. Ou si de sa? Madanm, ban m di w, m sot jis Kafou dèyè moto a madanm mwen tout tranche. M pase nan premye lopital, yo di m konsa, pou m depoze 8000 dola. M pase nan dezyèm lopital, yo di m yo p ap ka resevwa m paske m pa gen asirans. Bon, kote prive a la, m ap fè yon pa. W ap fè yon pa? Ap ban m sèvis. M ap ba w sèvis ak kisa? Yon matènite fèmen pa menm gen doktè, m ap ba w sèvis. Sa se pawòl pa w. Pawòl pa m. Nan peyi m, m fè devwa sitwayen m, m peye taks, m vote, nou di m gen dwa a la sante, kounya w vin ban m èdèk. Waw, m ap ba w èdèk? Qu'est-ce que l'EDEC? W ap savwa. M ap savwa. Se sa, w ap kouche l ban mwen la. Yon ti bal sou li, grenn pa grenn la. Oh! Sèvis. Sèvis.